menm se li k konpri w. Wi, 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 wi. E m ap envite tout moun tou al gade, abòne ak Koze Gason, ale sou YouTube, ekri Koze Gason, abòne, like, epi pataje, envite lòt zanmi nou gade Koze Gason paske se yon bèl emisyon. M ap di moun yo, Koze Gason an se li k pi bon. Men m mèt rive yon kote m manje wòch wi. Rete gason. Gason pa zuzu baz mwen. Depi w gason pa gen dwa zuzu. Men m tande atis zuzu, m tande yon ekip atis ki zuzu men m diferan mwen menm. Pase ke se sèl kesyon m pa konprann pase nan moman la m pa konprann. Pou nou ede moun, fò dabò nou ede tèt nou, ou konprann. E se youn nan bagay, paske nou pa vle, pandan n ap mete pwoblèm peyi a, kòmsi nou, pou nou mete pwoblèm familyal nou tou sou peyi a. E paske lè w pa al lekòl, se yon pwoblèm familyal. Malgre ke Leta dwe nou sa, wi. E, men pwoblèm lekòl ou pa ale, se yon pwoblèm familyal, li pa pwoblèm peyi. Si jounen jodi a, menm si, an nou salye son ekselans Jovenel Moïse kanmenm, si jounen jodi a l pa, m pa djobe nan gouvènman l lan, se paske jis m pa aprann anyen. Sa vle di m toujou di chak grenn moun kòmsi ki nan sosyete a, dabò avan ke ou pral okipe yon plas, ou vle okipe yon plas, se dabò fòme tèt ou. Epi, fi a li menm, lanmou an fò n viv li. Nou pa ka chita nan yon kay san n pa viv lanmou nou. Donk fò n fè ti soti. Men, lè w gade kè, nan moman madanm ou anvi soti a, nan moman w anvi soti a madanm ou an, gen yon iks posiblite, e pa iks posiblite, yon iks rezon ki fè w pa ka al jwi moman sa. Swa pwoblèm ensekirite, swa pwoblèm lari twò sal, swa ou menm ou nan chomaj ou pa gen kòb, swa ke ou gen kòb pou soti a wi men madanm ou pa ou pa gen kòb pou bay lens la, ou pa gen kòb akrilik la, ou wè tout pwoblèm ki genyen. Donk, ou oblije vin twouve w sa vin fè w fristre ou come on man. Pou yo kidnape l pou y ap mande l 100 000 dola. Mwen menm m di non, m di non pou kidnaping nan k ap fèt la. M di non avèk tout mechanste k ap fèt nan peyi a. Paske sa vin pèmèt ke dyaspora pa antre, e on pwomotè k ta rantre vin fè yon bal isi, w ap tou wè l gen kòb nan men l, ou pral vle atake l. Ou wè sa m di w la? On moun ki ta di vle bay yon sponsò, kòmsi w ap panse ke l gen yon bagay nan men l, ou pral vle atake l. Sa vle di si moun nan pa an sekirite nan peyi l, ou vin pèmèt ke kèlkeswa ar ki genyen an Ayiti, ke l te mizik, ke l te tablo, ke l te kèlkeswa dans, kèlkeswa moun ap fè a, sa vle di l vin menase. Se si ke konpa menase la. Si konpa a menase, m panse ke se yon konsyans ki pou pran, sitou o nivo de la près, paske m wè sa trè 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 frekan sè dènye tan, paske e lè w ap gade e yon seri de djaz, e animatè a p ap pè pale de li, p ap pè pouse l, p ap pè dis, p ap pè dat, men yon seri de djaz, m panse lè, si m sanble avè w, m leve nan koridò menm kote avè w, w ap pè pale de mwen, w ap pè pouse m, w ap fè kòmsi w pa konn kiyès mwen ye. E poutan, m toujou la nan tout Men kisa ki eksplike fenomèn sa a? Enben, jisteman, m panse ke m pa pral relate de move pwopo pou m ap di animatè a li menm, li visye, li bezwen dis, li bezwen dat oubyen bagay sa yo. Se pa sa l ye non, ou wè sa m di w la. Men, moun nan gen yon enterè ke l ap chèche. Ou wè sa m di w la? Li gen dwa, ou sanble avè l, li pran enterè a kote w. Oubyen gen yon frekantasyon l ap chache. Se pa kote w l al wè l. Ou wè sa m di w la? Se sa ki pral fè ke nou pral pèdi sa nou genyen kòm potansyalite o nivo konpa. Paske sa m genyen m ap vann nan diferan de pa T-Vice la, li diferan de pa Enposib la, li diferan de pa Kay Vibe eksetera, menm Djakout Number One, ou konprann sa m di w la? Paske chak èt imen apòte kèlke choz de diferan. Chak kote lenèji coule là où l'attention va. So, enèji sa m ap degaje a, fòk gon animatè, fòk gon zanmi, fòk gon moun ki bay atansyon avè l pou pote l ba piblik la. Èske w konprann sa m di w la? Donk, mwen menm, pèsonèlman, se yon konsyans ki ta sipoze pran, ni o nivo mizisyen, ni o nivo politisyen, ni o nivo, kòmsi, sponsò k ap ede kilti a pou monte a, ni o nivo, kòmsi, chak grenn fanatik, ou wè sa m di w la? E menm moun ki rebèl yo, tankou gen jèn gason ki te ka nan lame pa egzanp, ki te ka gen posiblite pou gen yon bagay serye y ap fè nan peyi a, ou wè sa m di w la, yo oblije lage kò yo nan kidnaping, pa gen mwayen pou fè disparèt la. Bon mwen menm, m pa pou, m kont, ou wè sa m di w la, paske ou kapab eseye lòt bagay. Menm lè pa gen mwayen, vre ou kab eseye lòt bagay. Ann kreye jèn yo, ann eseye lòt bagay, ann eseye edikasyon ki kle. Paske ou konprann, depi pa gen edikasyon yon kote frè m, m p ap ba w manti, pa gen anyen ki prale dwat. Tout bagay prale a la deriv. Paske sa ke w bezwen pwojte a, ou bezwen fè sèvo w travay pou w rive, si sèvo w pa gen dinamis sa lakay li, pou l fè w konprann ke ou pa dwe fè sa. Konsyans ou, se sa li di w kreye sa pito. Paske mwen menm toutotan m pa wè Jo devan m pou m mande m eskiz lan, li p ap fè m byen. Donk al chèche yon lòt moun li pa regade m. Alò, nan sans ke. Talè, lòt moun nan ap vini, l ap pale avè w. Kounye a la, lè l fin pale avè w, kounye a ou ka di ok, m chwazi tande mennaj mwen. Kounye a mennaj ou a pral vin kote w, se li ki pral vin mande w eskiz kounye a. Kounye a sa se yon lòt bagay li pral fè, e kòmsi li pral, mwen menm m te gen yon mennaj ki te fè m yon bagay, konn sa m te di l? M te di l, pou m tounen avè w fòk ou tounen koze avè m. Kòman pou w ap koze avè m, w ap koze avè m ankò, epi pou m panse pou ou, pou m konnen si n ap renmen. Di fanatik yo kòman sa te fini. Kòman sa te fini? Li koze avè m, wi li koze avè m. Ou epi ou reponn li, ou ba l prèv, ou ba l prèv nan menm jou a. Nou te fin kòmanse pale, m di non, kòm e koze w ap koze avè m, n ap gade, m ap gade pou m wè si m ap ka renmen avè w, m poko ka di. Bon nou te vini, m di m pa pral fè w, paske kòmsi, se kòmsi w pa t janm konnen m, se de moun m wè sa pa t ka remache. Rasta, Rasta, èske w seryez nan sa w ap di a? Wi. Konbyen tan w te pran pou w reponn li la a? Ah, m te ka pran 2 mwa. Pandan li repoze apa l pran 2 mwa pou reponn li? Wi, wi. Èske misye. E m pran plis tan pou m reponn li dezyèm fwa ke premye fwa. Èske misye fè 2 mwa l ap fè bagay sa pou li menm? Wi, li koze. Ou te sipoze ansanm avè l, misye. Son moun ki renmen w. Bon, men talè. Nan ka sa, pito l ta chèche yon moun, wi, paske Rasta kwè nan al chèche moun. Si yon moun te ansanm avè w, ou mande moun nan rekoze ansanm avè w, li refè l pandan 2 mwa epi w pa al avè l. Men bon koze gason. Donk Rasta pale ansanm avèk nou, nou mete dlo nan diven nou nan relasyon. Avni yon jèn nan sosyete a se yon bagay a detèmine. Ya, gon bagay yo toujou di, e jenès la li menm, jenès la echwe. Men ou menm ou sot di, sa ka rive, gen ladan yo ki echwe, e konsa tou genyen ki pa echwe vrèman. Kòman ou eksplike sa? Kisa ki ka fè yon moun wè, ok, tèl moun, tèl moun antanke jèn, li vrèman echwe nan sosyete a? E kilè tou, yon moun kapab di, ok, tèl moun, tèl moun, oubyen tèl jèn nan sosyete a, byenke yo di l echwe, men non se pa vre. Ok, mwen men gen de seri de bagay m kwè. Gen de bagay kòmsi depi lontan ke m te toujou tande granmoun ap di ke ou mèt kwè pe enpòt nan nivo sosyete a evolye, pe enpòt nan nivo mond lan evolye ke yo rete dè fè reyèl. Yo toujou di, e depi w vle yon bagay, kòmsi moun ou vle ye demen an, se kòmanse travay sou li jounen jodi an. Pe enpòt e kondisyon yo pa reyini vrèman nan peyi a, men n ap wè gen anpil jèn ki fè siksè, but sa m fè m itilize jèn sa yo antanke modèl, si yo ka fè l m ka fè l tou. But si m ta pral antre nan yon lojik kote pou m di ke obligatwaman jan peyi a ye yon jèn oblije echwe ladan l, sa vle di m ta pral wè prèske tout jèn echwe. Se konsa m ta pral wè l nan yon statistik konsa, men l pa konsa vre. Gen de jèn, pa egzanp, yon nèg tankou w se yon jèn ap swiv, but se yon nèg m pa ka di ou echwe. E yon jèn ki pran w tou kòm modèl, jèn sa li sou bòn vwa a. Kòmsi si l ap di, ou menm avèk le peu sa n genyen nou fè. Menm jan kameramenn nan la avèk le peu sa l genyen l fè, mwen menm avèk le peu sa m genyen mwen fè. E sa chak jou travay sa ap fèt, l ap fèt e l ap mete w nan yon nivo. E ke ou pa ka di ke yo m p ap sot reyisit lan, paske ou se jis kwè. Men si ou rete nan yon tandans kote ke ou pral tann ke boom gouvènman peyi a fè yon bagay oubyen peyi a kreye yon kondisyon pou fè jèn reyisi, but w ap fèk kare tann, paske pa genyen l vre. But reyisit ou l depann li pèsonèl a ou menm. But si ou wè ke a peyi a m echwe, konnen w echwe nan peyi a. But si w di bon mwen menm m pa echwe, nan Ayiti pa m nan m deside pa echwe, ou pa echwe. Anpil moun, kijan yo konprann vi an? Le fèt ke jan yo ta swete vi a dewoule pou yo, si atant yo pa pase konsa, yo dekouraje. But mwen menm de pèsonalite, m ta toujou renmen bagay yo nan avantaj mwen. Men pandan ke yo pa ka fèt nan avantaj mwen tou, m pa abandone. M eseye kreye yon fason pou mwen pou m egziste, pou m la. Sa vle di, si kondisyon yo pa reyini vrèman, tankou mwen m te ka di tèt mwen, yo pou talan m genyen, pou sa m fè, si m te nan yon gran peyi, bon m t ap le grand Doktè Trump. Men kòmsi mwen m pa rete nan kontèks sa pou m di lefèt ke peyi a pa bay posibilite sa, m pa jwenn yo, ke m ap abandone. Non. M still kontinye fokis sou rèv mwen. E sitou mizik pa ban m tou, ke m chache yon lòt bagay. Si se palè a ou bezwen pran l. Paske nèg yo plis bezwen palè a ke Ayiti. Si se primati a ou bezwen just pran l, ou konprann. Nenpòt sa ke ou bezwen nan peyi a pran l. Men mwen se tout Ayiti a antyè m bezwen, sa vle di se Ayiti mwen menm mwen bezwen. E pou m di plis bagay, se ke pa bliye ke tout moun kòmsi k ap fè pèp la li menm pèsonèl pase mizè, yo gon pouvwa 5 an, pèp la la li menm li la pou toutan. Ou konprann? Depi kouri dèyè Duvalier jiska la minit prezant n ap pale la, e pa gen gwo efò ki fèt pou sosyete a amelyore. Ou konprann? E an nou di de jenerasyon an jenerasyon, nan ti tan pa nou an, E nan syèk n ap viv nan moman an, tout moun se yon grenn kesyon yo toujou di, ensekirite, mizè, razè, tou sa yo nèt Ayisyen ap sibi avè yo. E nou menm pèsonèlman, an nou di ke souvan se pa paske fòk ou nan politik, ou konprann, pou fè yon bagay pou Ayiti. Ou konprann, ou gen dwa pa nan politik, men nòmalman ou pote kòmsi patisipasyon pa w jan ke ou kapab. Paske si nou di, jounen jodi a la, ou gen ou menm, Bruno, si w pa jete fatra nan lari a, Leta pa bezwen ranmase fatra paske p ap gen fatra. Si ke l pa prè pou l ranmase fatra, ou menm ou pa jete l, pa gen fatra. Paske m pa kwè li menm l oblije sot lakay li pou l jete fatra. Ou konprann? Sa vle di gen lòt answit, si nou youn renmen lòt, ou ka konprann ke moun ki anfas ou a se lonbray ou. Ou konprann? Paske sa rele le sens de l'autre. Si ou konprann ke moun ki anfas ou a se lonbray ou, ou pa pichkennen l, paske pichkennen ap fè mal. Sa vle di la, nou pa bezwen yon jistis epi ki pou vin pote jistis pou nou, sitou si l kowonpi. M panse ke se nou menm ki pou fè yon bagay, ou konprann. Ou menm pèsonèlman, e ou pa fè anyen nan domèn sante a, epi Jovenel ta rele epi l ba w minis sante, sa se lakoripsyon. Menm si w te pre l, menm si l te bon zanmi w. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di se mwen menm tou, jounen jodi a m gen dwa estime mwen poko prè pou m travay ann Ayiti. Epi mwen m pa chache travay. Gen konta de moun k ap di bon, gouvènman pa bay travay, bon, yo ka di opozisyon tou pa bay travay, pèsòn moun pa bay travay, men yo menm tou yo pa fè anyen tou pou yo travay. Se tankou de Lavalas epi an nou di a phtk. Sa vle di gen anpil moun ki te toujou bezwen djòb tou, men ki p ap fè anyen. Fò n al gad fanm yon lòt fason. Nou ka chanje tout bagay. Nou ka gad peyi yon lòt fason. Ou wè sa n ap gade a li pa reyèl. Se mete yo mete l nan tèt nou nan yon tan. E pou yon rezon yo mete l nan tèt nou. Si n vle chanje sosyete a nou di kèt, ann al eseye yon lòt Bondye. Ann al eseye yon lòt modèl politik. Ann al eseye yon lòt modèl fason nou wè gason, fason nou wè fanm. Nou kapab fè l. Nou kapab fè l. Mentnan, gon kesyon de feblès lakay gason an, 1, pwoblèm edikasyon, ou wè sa m vle di w la. Epi tou, gon kesyon tou de, gon kesyon de medam yo tou ki gon gwo pwoblèm. Se medam yo ki pèmèt aske, se fanm yo ki pèmèt aske gen de ka kote ke y ap rache fanm k ap, k ap repete. Ou konn poukisa? Paske ka sa yo izole. Si tout fanm kanpe dan, tout nèg ap pè bat fanm. Dwa fanm nan Ozetazini, se pa gason ki te deside ba yo dwa a. Donk, lefètke kòmsi menm fanm nan lè yon fanm al koze avèk yon nèg, fanm nan wè l mal. Li di, a manzè, ou konprann non? Sosyete a, fanm nan gen, nèg la, fanm nan plis kritike fanm k al koze ak nèg ke nèg k al koze ak, ke nèg yo ko, e, bagay sa. Li di, a, manzè. L ap rive tou sou tout ti bòdè nan katye a, bagay sa yo. Ou di ke si tout fanm te kanpe dan. Donk alò kòman w vle nou kanpe menm pou nou revolte bagay sa? Kòman nou vle nou kanpe? Fò l enstitisyonalize. Mwen m di w sa, m trè estriktiralis. Ou wè kòmsi pwoblèm, kesyon e ministè fanm nan, e m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Men pwoblèm m gen ansanm avè l la se paske yo p ap regle bagay ki serye. Yo p ap regle vrèman bagay ki serye. Paske si y ap regle bagay ki serye, pwoblèm fanm nan pa kesyon de nèg k ap bat fanm, nèg k ap touye fanm, nèg k ap bay, pwoblèm nan li kèt, fanm nan ka pa chwazi gen nèg, men li gen la, li pa chwazi pa gen nèg, men li gen gwo pwoblèm. Èske n akonpanye moun sa yo? Ou di m ke, m te di w talè a, dwa konvansyonèl. Pa egzanp, dwa yo, nou konn dwa konvansyonèl lakay nou yo, se dwa a ledikasyon, dwa a lojman, dwa a lasante, dwa a kisa ankò, a ledikasyon, a lasante, tout dwa de baz yo. Men ann gade madan Sara yo. Ann gad madan Sara yo. Èske ou menm antanke enstans k ap defann fanm, ou defann madan Sara yo nan jan y ap vann anba a? Èske madan sa yo gen kote nòmal pou yo viv, dwa o lojman, pou yo dòmi lè yo sot fè bourike? Èske madan sa yo gon yon politik sosyal oubyen yon, sa m te kab rele byennèt sosyal, asirans, ou wè kisa m ap di a wi. Lè yo malad, lè yo malad kòmsi yo gon minimòm, yon ti kat ki ka di konsa, a, 20 pousan m retire sou kòb w ap bay la. Poukisa yo pa fon pledwari kont sa yo? A edikasyon, poukisa kòmsi nou wè sosyete a kote ke jenn fanm nan li fin fè filo, se byè l ap vann nan atè plat. Li vo plis ke sa. Poukisa se yon ti ponyen fanm ki nan linivèsite a k ap reflechi sou kesyon moun? Men, ann serye. Kan konseye yon nèg ki pa yon fanm yon kout pwen, medam yo anmèdan. Natirèlman, mesye yo panse yo siperyè pa rapò a fanm yo. Sa vle di nou menm pou nou ta parèt on ti moute, li pral mande pou nou fè on pakèt efò. Donk lè m wè on fi on kote ap fè on bagay, wè lè m wè on fi polisyè, lè m wè on fi, alò lè m wè on fi kenbe on zam, lè m wè on fi ap kondwi on gwo traktè, lè m wè on fi ap fè on bagay ki pa ta sipoze fè, sa fè m plezi. Wè lè m wè on fi devan on kamera nan manifestasyon ap pete kouri, hey, sa, m vrèman kontan paske yo te di, toujou di fi yo se nan sant enfimyè pou yo ale, eksetera, fè manje, eksetera. Donk, m renmen lè medam yo ap deplase dòdinè. Ya, paske nou gen dwa tou. Byen si, konsèy mwen pou tout medam yo, al lekòl, aprann yon bagay nou renmen, fè sa n ka fè, epi de jou an jou, gade moun ki bò kote nou an ki evolye nan sa n bezwen fè a deja. Paske sa w pral fè a, se pa ou menm k ap premye vini avè l, epi fè l avèk kè. Pa fè l paske li ka ba w kòb. Li ka toujou ba w kòb, men si kè w pa ladan l, w ap vrèman malere. Donk, travay pou w amelyore kalite sa w ap fè de jou an jou, epi bay tout ou menm, fè l avèk fòs, epi pasyans. Pou medam ki pa ko, ki pa twò gen kòb yo, k ap chache kòb, kòb, yo pa fè moun kado. Menm si w se yon bèl fi, yo pa fè moun kado. Se degaje w, bat pou gen 5 goud. Lè w ap mande yon gason pou di w gen 5 goud deja, mete ba w 10 goud pou mete sou li pou fè 15 goud. Men si w pa gen anyen ditou, y ap pran w pou tèt poul, y ap pran w pou tèt van, y ap pran w pou egare. M ap tou di sa, yon biznis ka kòmanse avèk 1000 goud. M gen pou m tounen sou yon bagay konsa, paske mwen m te kòmanse yon biznis avèk 1000 goud, li te fè yon pakèt bèl wout, li ede m nan yon pakèt bagay. Nan lens fwontal n ap mete yo, si w p ap travay, ou ka diminye sou li, mete yon ti grèf pou yon ti mwens kòb epi pran nan kòb la pou fè yon lòt bagay. Autre chose, medam k ap voye ti nude ale yo, medam m ap mande nou silvouplè, m pa ka di nou pa koupe foto, pa voye foto ale. Dayè, telefòn ki nan men nou an se pa Valentin ki te ban nou l. Men m ka mande nou, fè pridan ladan l. Si nou te ka pa voye tèt nou voye kò a sèlman li t ap pi bon. Paske jodi a, moun ki zanmi w lan, se li menm demen si demen ki ka yon pi gwo ènmi pou ou. Ann pran egzanp Bondye avèk Lisifè, yo te bon patnè, gade jodi a kòman yo ye, yo dozado. Donk mari, mennaj, zanmi jodi a, w ap pataje sa avè l, li ka fè w mechanste avè l. Mwen menm a chak fwa m wè yon foto ap pibliye sou entènèt la, hey, sa vrèman deranje m. Donk, an nou fè pridan. Epi ti mesye yo, aprann respekte medam yo. Ou pa renmen yon fi, bay sa vag, pa leve men sou li. Mwen menm nan yon ti tan k ap vini la, n ap sezi wè mwen menm k ap mobilize nan lari a. Alò, pa manifestasyon, k ap mobilize medam ki bò kote m yo pou nou derasinen gason k ap leve men sou fi. Sa m vrèman pa tolere. Fi a gon lòt gason, ou pa ka sipòte sa, bay sa vag. Pran lòt. Epi sispann chache yon fanm nan yon lòt fanm. That's it. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Mwen renmen nou anpil. E se pou Ayisyen an rive wo. Paske lè m ap swiv nou, nou manke anpil lakay nou. Nou manke materyèl. Nou pa gen sa paske de seri de film nou konn ap gade, nou pa gen materyèl vrèman pou ka fèt. Mwen m ta renmen pou vin wo menm jan lòt peyi ap fè yo, mwen m ta renmen pou Ayiti tou. Fè idem. Yeah. Bon fè plis tou. Exactement. E daprè ou menm, donk sa w di a la se yon trè bèl bagay ke li ye, si sa ta rive fèt. Men daprè ou, kisa ki ta pou fèt pou sa ta rive e pwodui? Bon se moun ki nan sinema yo, aktè aktris yo, se yo pou ta met tèt ansanm epi pou yo pale avèk gouvènman. M kwè Lè w di aktè aktris yo, èske se nouvo la oubyen w ap pale de ansyen moun ki fè pati Ni òganizasyon sinema ayisyen? Ni ansyen, ni sa ki la aktyèl, ke pou yo ta met tèt ansanm, yo fè yon reyinyon oubyen pou yo pale kisa yo ta renmen pou kòman sinema ta ye demen si Dye ve, epi pou pale avèk gouvènman. M kwè gen yon prezidan, yon prezidan, si ke nou fè demann lan pou prezidan, m kwè kanmenm fò l ta ka ede jèn ayisyen yo, paske se li ki prezidan ayisyen. Se sa tout moun ka di. Men, nou gen yon pwoblèm tou, e chak moun ap jete pwoblèm nan. Pa egzanp, lè l nan djaz la, se zikos yo wè. Chak moun isi, li menm pèsonèlman, nan politik, ap jere, voye pwoblèm nan sou yon lòt. E ou se majistra, ou ta sipoze ranmase fatra nan lari a. Ou pa ranmase l, poukisa ou pa ranmase l? Paske ou konnen yo pa pral di w, yo vote w pou 4 an, wi. Ou konprann? Paske ou konnen se pa ou yo pral di ki pa ranmase fatra a, se yon entèl yo pral di ki pa ranmase fatra a, ou kite fatra a ou pa ranmase l. Ou se komisè, ou responsab Dèlma oubyen Petyonvil, plis ke w konnen ke se pa ou menm yo pral di ki responsab sekirite Dèlma ou Petyonvil, se entèl yo pral di, ou kwaze bra w kite Dèlma pa gen sekirite, Petyonvil pa gen sekirite, e Pòtoprens pa gen sekirite, paske se pa ou yo pral di ki koz ensekirite a, se yon lòt yo pral di. Men si yo te konnen ke chak moun ki responsab, bon konn sa se, e, pa egzanp, komisè Dèlma, m pa pale avè w non, paske m pran yon egzanp, fò w konprann sa. Anpil gason, mwen menm, m se yon gason kòmsi ki diferan de tout lòt gason, pou m pa di yo mwen inik nan sans mwen. Gen anpil bagay ki deranje gason ki pa deranje m menm, paske m wè kèk bagay sa yo pa ta sipoze deranje yon moun. E imajine w, yo, m pa gen pwoblèm pou m pran yon fi menm a 5 pitit. Deja m renmen timoun menn, ou konprann? E fi a li menm tou, li gen dwa nan yon pozisyon tou, kèt, a 5 timoun sa yo oubyen a pitit li gen yo ke e mwen k pou ranpli bonè l men papa timoun sa yo pa t kapab epi yo jwenn mwen. Men menm, m s on nèg ki fèt ki pa konn papa m. Sa vle di la m viv avèk bopè. M pa di kòmsi se te yon bòn eksperyans li te ye, men l pa t movè tou. Ou wè sa m di w la? Men menm m pa gen okenn pwoblèm a yon fi ki gen pitit. Ou konprann sa m di w la? Ou te mèt chaje pitit, men menm depi yo pa deranje m, m ap pran a tout pitit ou yo nèt. M s on moun, m di w sa depi lè entèvyou an kòmanse, m s on nèg ki tou real nan sans mwen. Ou konprann? M pa nan ipokrit a moun. Sa m ap di w lan, m di w li. Kè m vle w, kè m vle w. Kè m pa vle w tou, kè m pa vle w. Men m pa pral apiye sou yon bagay pou m pran yon bagay. Paske m toujou met nan tèt mwen tout sa m bezwen genyen, m pa bezwen pran yon bagay pou m genyen l, m ka genyen l afòs mwen. E li k pral konnen. Men sèl sa m konnen, pitit la pa ka deranje m pou m pa avèk yon fi. E santiman m ki gide m avèk kè m. Bon sa m di w lan depi kè m vle w, yo m ap pran w kanmenm. Yo baz, depi w di koze gason, w di Mika ak Sanfòs, sa vle di èvèlè a depi koze gason rele m pou nenpòt bagay la, pou nenpòt aktivite sa l ka ye a, depi m disponib m deja la deja. Epi m di tout fanatik ak Sanfòs yo abòne a chanèl la. Epi depi l lage tou, link lan vin jwenn mwen, n ap tou wè s on lòt bagay. Dan, epi tout moun yo, Peace and love for the ghetto, mete lapè, sekirite nan peyi a, paske nou pa ka ret viv konsa, fòk gon ale mye pou malere, pou moun k ap viv nan geto.